Mwen an liy ankò pou m di nou, pou m anonse nou ke mwen vann pòfen, mwen vann nan katalòg, mwen gen yo pòfen, deodoran, krèm, moun ki gen gwo vant yo, mwen vann krèm, mwen vann glòs nan katalòg, mwen vann bagay pou makiyaj, Cutex, anpil, anpil bagay. Se nan katalòg mwen vann, talè m ap montre nou katalòg la. Pou l desann. Vin gen de bon bagay. Kòmezika. Mezanmi, moun ki konnen, gen moun ki konnen pòfen Ezika yo. De bon bagay santi bon, waw. An mete pafen sa yo. Ouch, yon moun santi ou ta vole. Non, lè yon gason mete ou santi ou ta vole sou li, ou santi l gon sant dous. Kèt, mwen viv yon sant ou. Mwen viv yon sant ou, wi. Ezika. Sa w ta pran sant ankò? Ezika! Retounen ban mwen Ezika. M ap tann nou, mezanmi. Ezika, ay, waw. Mwen gen chèn pou gason. Men, mezanmi, men bagay malè yo. Men bagay malè yo. Men bagay malè yo. Eyo. M gen pafen wi, moun ki bezwen, moun Chili m yo. Tanpri, depi nou bezwen, tcheke m. N ap jwenn yo agogo, pafen, tout. Depi ou bezwen pafen, sa ki santi bon, mèt vin jwenn mwen. M gen bon pafen. Lè moun nan ap pase devan w, se konsa pou l rete. Lè moun nan ba w yon akolad, moun nan ap rete. Ay, di, oh, gen moun ki ka pale de sa. Wi. Wi, de bon pafen. Men fi yo. Ou wè? Gen goumèt pou timoun, pou granmoun. Sèl pou ti gason mwen pa genyen. Yo cute. De mont ki vann byen chè, yo ba pri nan sa. Nou konprann? Nou vann yon pakèt bagay. Ke videyo sa ap long. Mwen gen pou gason, mont pou gason tou. Voilà. Linèt. Montre nou. Nou konprann mwen? Chak bagay m ap montre nou. Yo cute, yo vrèman bèl, yo vrèman bèl, mezanmi. Shampoo, rinse, krèm timoun, pafen ti gason, pafen ti fi, shampoo pou ti gason, shampoo pou ti fi. Oh, yo vrèman bon, yo vrèman efikas. Mwen gen pou ti gason m nan, pafen sa yo, yo vrèman santi bon. Se pa pafen bagay 1000 peso, 1000 konbyen peso k ap vann, ki pa menm santi bon, ni fouche ale a non, sant yo non. Bon bagay, w ap pran sant timoun nan. Se de bon bagay mwen gen. Gen de bon bagay, ou konprann? De krèm men, moun k ap travay nan sitwon, nan zaboka yo. Mwen gen krèm pou nou, pou men nou. Ban m montre nou. Eskize wi. Mwen gen krèm pou men nou. Fè men nou swa, bon bagay. Bon bagay li ye, mezanmi. Mwen wè l krèm men. Depi nou bezwen, nou kòment mwen. Nou kòment mwen, n ap jwenn. Depi nou bezwen pafen tou. De konn gen ofelta nan sa yo tou. Bay makiyaj, valiz, valiz ki vann 35 mil, yo vann 17 mil, 20 mil nan sa yo. De bèl valiz, valiz asòti, valiz pou al legliz, valiz pou mete, bon, mochila pou mete nan do. Men bèl bagay, bon ti bagay mwen gen mezanmi. Pwomosyon li ye, pwomosyon men, bon bagay. Men pòf, m gen ti flit tou bagay 4000. Sa ou ka flite sou kò w. Yon pakèt bèl pafen. M gen shampoo, m gen rens. Men la, trè cute, hein. Fèt mwen fò m achte youn konsa. Men la. Aww. Sitou fanm. Lò ki sa nan men sitou fanm. Wow, cute. M ap montre nou timoun. Si m ba nou manti, men. Bèl ti bagay, bay. So cute. So cute. Men bagay pou telefòn. Pou nou mete nan bouda telefòn nou, pou kenbe telefòn nou, men. Men bagay pou mete savon, ki pou kenbe bagay ou mete nan douch ou. Bay valiz makiyaj. Men la, bwos tou. Nan katalòg, depi nou bezwen, fè m konnen. Ouh, ni twò. Men bon. Men wè ti sa yo. Pa gon moun ki di m lè yo mete l, yo pa santi bon. Men la. Wè nan sa yo vann 12 000 peso, m te gen yon moun ki te achte l. Konbyen? 20 000 peso. Moun nan di m achte ni 3. Li vann 12 000, 13 000 peso nan sa la, 13 000 peso. Chak lè yon pwomosyon, chak lè m gen pwomosyon. Swa ou gen dwa vini, li gen dwa ret konsa, li gen yon descuento, li vini a 6 000, 8 000 dèfwa. 8 000, wi, 8 000. Si se lè gen oferta. Depi pa gen oferta, l ap nan pri nòmal li. 13 000. Nou konprann? Gen lòt toujou. Gen lòt toujou. Bay makiyaj pou pase nan vizaj ou. Mekòp, bay pou fè mekòp, m gen tout sa yo, men a ba pri. Se pa bagay ou ka achte byen chè, se a ba pri. Gen bon krèm pou pase nan vizaj ou, pou pase, pou fè mekòp ou. Tou sa, mwen gen tou sa. Ou konprann? Nou konprann? Te cute, te bagay super. Poud. Maskara, ki vle di maskara. Glos, santi bon, bon bagay. Serum itilize. Serum itilize yo trè, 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 trè efikas. M ap swete moun, m ap swete nou pou nou achte l, paske li trè, trè bon. Valiz pou al, si w bezwen ki pou sòti, valiz a manch, oubyen valiz pou mete nan do, bon bagay. Si nou bezwen tcheke m. Tcheke m, you know. Gen krèm tou ki pou retire tach nan vizaj nou. Nou konprann? Bon, pafen fi, wi, pafen fi, gason, timoun, krèm, chèn gason, chèn pou fi, zanno, mont gason, mont tifi, mont timoun de 6 an, m gen tout sa yo. Depi yon moun ou bezwen ou ka tcheke m. M ap viv La Cruz. Palade lo 18. Tu comprends? Tu comprends? Ou konprann? Nou konprann? Nou p ap regrèt. Nou p ap regrèt. Depi nou achte yon pafen nan men m, nou p ap regrèt. N ap fè moun pou mwen. Ni tou mwen vann minit pou Ayiti. Mwen vann minit pou Ayiti. Pou Sendomeng. Pou Brezil. Depi yon moun bezwen minit, fè m konnen. Tcheke m. Ekri m sou Messenger, n ap jwenn mwen. Si nou bezwen minit, n ap jwenn mwen. M ap ba nou nimewo account mwen pou nou voye kòb la pou mwen. Pa gen pwoblèm. Nou konprann? M ap tann nou. M swete nou share li pou l ka rive nan tout zòrèy anpil, ni fanmi m, ni zanmi m. Abòne, abòne. Like, ba l like la pou mwen. Men m ap fè nou konnen pou nou fè l rive pou mwen, paske mwen bezwen moun ki pou achte nan men m. Nenpòt kote ou ye nan Chili, m ka voye l pou ou. De bon bagay, de pafen, konn gen oferta, ou gen dwa mande m, ah, gen oferta, bay sa. Ou gen dwa di m, ki pafen ou genyen, m ap di w men tèl pafen, men tèl pafen, kisa k bon, kisa bon, bagay sa, m ap fè w konnen. Men, abòne avè m, abòne mezanmi, pou l ka rive nan tout kote nan peyi a, yo tande krim nan pafen, nan tout bagay mwen pral pale yo tou. Nan tout konsèy mwen kòmanse ba nou e m ap toujou ba nou. Nou konprann? Menm ke lavi a pa, menm ke lavi a difisil, men pou moman sa, lemond antye mèt di w gen pwoblèm. Gen pwoblèm nan peyi a. Ayiti, Chili, tout kote, tout kote gen pwoblèm. Men, sèlman nou menm kwè nan Bondye, Bondye nan syèl la sèlman. Toujou priye, lè n ap dòmi, lè nou leve, priye. Lè nou pral sòti tou, mande Bondye pou l ede nou fè wout la. Pou Bondye toujou la ansanm avè nou. Se sa sèlman m te ka di nou. Men, mwen nou pa abòne, mwen nou pa share. Tout sou Facebook, Instagram, share li pou mwen silvouplè. M ap priye nou an gras. Se sa nou ka ban mwen, nou pa ka ban mwen anyen ankò. Sèl share lan nou ka ban mwen. Wi, sèl share lan. Pa gen lòt bagay nou ka ban mwen ankò. Banm, fè m gras la. Share li pou mwen, fanmi, fanmi m yo, YouTubez yo. Share li pou mwen, silvouplè. Ede m pataje. Ede m pataje link lan. Ede m pataje l. M konprann nou. M konnen n ap ede m pataje l. Ok? Lòt semèn nan, pral met cheve. Samdi. M ap fè yon ti videyo pou nou. Wi, yon ti videyo. Li pa tèlman long. M ap moutre nou kote nan machin. M pral, m ap sot de Laklous pou m ale nan yon lòt zòn, Los Vilos. Mwen pral penyen. Mwen pral mete m cute pou nou. Yeah. Vide sou mwen, vide sou mwen. Mwen mete m cute. Mwen pral mete m cute pou nou. Nou konprann? Sa e ti perik ki nan tèt mwen la. Ti perik, ou konnen ka enjoy ou pa penyen, ou mete li, ou enjoy li. Ou enjoy, m te gen de, se yon sè m ki te voye l Ayiti pou mwen. A lòt la, m pa gen lòt la, lòt la fini, mèt di lòt la pa bon. Sa k rete. M ka enjoy mwen, nou konprann. Pa bliye non, pa bliye, pa bliye. Sèlman m ap tann nou pou nou abòne, pou nou share pou mwen, zanmi m, fanmi m yo. Ede m, ede m pwolonje. Ede m, ede m fanmi m, zanmi m yo. M konnen n ap konprann mwen. Ok, m konnen n ap konprann mwen. Men m gen yon sipriz pou nou chak ki la. Ou konprann? Ou wè m lèd anpil? Di m non. Di m non zanmi m fanmi m yo. M renmen nou, je t'aime. Tankou, te quiero, nèg la wi, te quiero mucho. Te quiero, mi familia, te gusto, todo, todo mundo, todo mi familia, todo mi amigo, mi amigas, todo, te gusto todo. Ya, chao, chao. Que Dios te bendiga. Solamente un persona que conoce a Dios, Dios, que conoce a Dios, a todo, todo saludo, todo mundo. Ok, se la m ap mete fen nan ti tèt videyo a. M swete nou. priye Bondye. Swete nou toujou al legliz, menm ke chak 1 an m al legliz. Men m toujou panse a ti legliz mwen, m toujou priye. Se pa m pa bliye, men ou konnen dèfwa lè gen ti fredi, lè ou gon ti fredi, men li pa sipoze konsa, men gon lè m pral legliz chak jou. Men pou le moman la, chak 1 an m al legliz, m pa kache de di nou. Gen dwa jodi a la m leve m al legliz, m deside, m ale. Gen dwa ret konsa dimanch, m di a m pa prale, m chita, Satan wi ki nan tèt mwen. Men yon sèl bagay, se Bondye a pou konnen, ou konprann? Ebyen ok. Tchaw tchaw a tout fanmi m, zanmi m yo, tout moun YouTube mwen yo k ap gade m la. E ki pral gade m, tan byen, si bon. Yeah! Ou m konnen ou pral gade m. Ou pral gade m, w ap abòne wi, souple. Bon, ti bo ka abòne? Oh, abòne non. Abòne, pou m konnen. Abòne, pou mwen silvouplè, abòne. Tanpri m priye nou an gras, abòne. M konnen nou ka abòne pou mwen. Ban m ti like la, comment mwen cheri. Nou konprann? Mon amour m yo. Nou konprann? M ap fè yon ti bo pou nou tout. Ciao.